développer la fidélité? Comment développer la fidélité? Selon Galat chapitre 5, nou retwouve grenn mo sa a egzakteman la. Donk, pa bliye, Labib pale de les fruits de l'esprit, se youn nan bagay ki trè enpòtan pou tout moun ki ap sèvi Bondye, pou tout vrè kretyen yo, nou bezwen sa ki rele le fruit de l'esprit. Donk, si toutfwa ou pa gen fruit de l'esprit sa yo, donk gen yon pakèt bagay tou ou pap janm kapab arive fè. Donk, nou konn tande y ap pale de matirite, yon moun pa janm gen matirite lakay li ditou. Yo ka di moun sa se yon bebe li ye nan levanjil, moun sa se yon bebe, l gen anpil tan, li pa janm, li pa janm, m te ka di grandi, se lòske li pa genyen okenn fwi de lespri lakay li. Sètadi, moun sa a, lè w pa gen le fwi de lespri lakay ou, yo di ou pa janm grandi. Ann al gade kisa Galat chapitre 5 vèsè 22 di. Galat chapitre 5 vèsè 22, li di, Men, le fwi de lespri se lamou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, lafidèlite, eksetera. Ekoute, Labib di, men tout sa ki fwi de lespri yo. Sètadi, si yon moun pa ta gen jan de bagay sa yo lakay ou, se kòmsi, bon, m p ap vrèman di kisa w ye a, men li, ou bezwen pou gen sa yo lakay ou. Mezanmi, men aswè a, mwen vle kòmanse avèk mo sa a ki se lafidèlite. Lafidèlite se youn nan bagay oubyen se youn nan fwi de lespri ki trè ra. Se youn nan fwi de lespri ki ra e difisil a twouve. Ya! Men poukisa se sa mwen di? Puisque la fidélité est rare, difficile et exige de mourir à soi-même. Ekoute byen. Lafidelite se youn nan bagay ki mande pou ke ou mouri tèt ou, oswa m te ka di, ou abandone tèt ou. Se youn nan bagay ki mande fòk ou bliye tèt pa ou menm pou kapab swa pou kapab fidèl. Sètadi, wè, se pa yon bagay ki osi fasil. Donk, si egzakteman lafidelite mande pou ke ou abandone tèt ou, ou bliye tèt ou. Donk, bliye tèt ou se youn nan bagay ki pral kòmanse fè ke ou di, bon, mwen ap fidèl avèk Bondye, m ap fidèl avèk yon moun, m ap fidèl avèk kèlkeswa sa, sa ke ou dakò pran o serye. Ann ale, mes amours. Nou di, la fidélité est rare. E se paske la fidélité est rare ki fè ke jodi a, yo di, pou ke ou fidèl, fòk ke ou dakò abandone tèt pa w. L'une des premières principales raisons qui permettent, mwen m te ka di, l'une des principales façons ke ou kapab devlope la fidélité. Men si ou ta vle devlope la fidélité, oubyen m te ka di, si ou ta vle devlope le fruit de l'esprit, donk kòman ke ou kapab devlope l? Kòm aswè a nou egzakteman nan la fidélité. Donk kòman m kapab devlope l? Youn nan premyè bagay ke mwen ansanm avèk ou bezwen pou ke nou devlope la fidélité e pou ke nou gen matirite e kapasite pou nou pale de la fidélité, nou bezwen pou ke nou gen yon vi de priyè konstant. Mes amours, pèsòn moun pa ka devlope la fidélité san yon vi de priyè. Yeah. So, san yon vi de priyè, li difisil pou devlope la fidélité. Donk, se sa k fè, jodi a la, ou kapab toujou jwenn yon pakèt moun ap pale de matirite, oubyen m te ka di, y ap di moun sa pa janm grandi nan levanjil. Donk, pliske l pa gen fwi de lespri sa yo, l ap difisil pou wè moun sa pa gen matirite. Ou konprann? So, kòman ou pral konprann, yo pral di w moun sa, li grandi espirityèlman, pandan ke li pa genyen le fruit de l'esprit. L ap difisil anpil pou wè moun sa a li, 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 ou di l grandi. Donk, pou ke mwen start, oubyen m te ka di mwen kòmanse avèk sa ke yo rele la fidelite a, premyè etap yon moun bezwen fè, oubyen premyè prensip la ou bezwen pou w kòmanse avèk la fidelite, pou w pale de la fidelite, pou ke ou genyen l lakay ou, pou ke ou devlope l lakay ou, ou bezwen pou gon vi de priyè konstant avèk Bondye. So, pèsòn moun pa ka just, m te ka di, di bon mwen menm mwen fidèl, bagay sesi sela. Non. So li difisil anpil. Ou bezwen pou gon vi de priyè avèk Bondye. Èske w ta renmen devlope la fidelite? Èske w ta renmen fidèl avèk Bondye? Èske w ta renmen fidèl avèk petèt nan travay ou? Èske w ta renmen fidèl avèk madanm ou, mari w? Ebyen, ou gon sèl travay pou w kòmanse fè la. Apati daswè a, ou bezwen konnen si w pa kapab fidèl, donk ou bezwen pou kòmanse antre dan lapriyè. Avèk lapriyè, ou kapab kòmanse devlope sa yo rele la fidelite.